Nou salye w maten an trè fò nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Vèsè nou pou jodi a se Sòm 119, vèsè premye. Sòm 119, vèsè premye. Nou li kreyòl avan, li di konsa: Ala bon sa bon pou moun k ap mennen yon lavi san repwòch, pou moun k ap mache dapre lalwa Seyè a. Ala bon sa bon pou moun k ap mennen yon lavi san repwòch, pou moun k ap mache dapre lalwa Seyè a. Lè nou li an fransè, li di konsa: Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Se vèsè sa nou te pote pou ou maten an. Deja nou swete w pase yon bon maten e bòn joune an Jésus-Christ notre Sauveur et Seigneur.